Hello hello, kòman nou ye zanmi m yo? Se yon plezi pou m retwouve nou pou nouvo videyo sa. Se vre sa fè lontan ke mwen pa mete videyo, men sa pa vle di mwen lage nou pou sa. E mwen eskize mwen grandman pou tout tan sa mwen fè mwen pa mete videyo. Fò m di nou m ap travay sou de nouvo pwojè, sa fè ke mwen manke tan pou mwen mete videyo. Men mwen gen pou m pataje pwojè sa yo avèk nou, n ap wè se pou la bòn koz. Men m p ap sispann eskize m oprè de nou. Du fèt ke mwen pase tout tan sa a ke mwen pa lage videyo. Men mwen swete nou anfòm paske nou konnen depi nou anfòm, mwen menm mwen an plèn fòm. Jodi a mwen lage yon nouvo videyo, nou pral fè ansanm manje kreyòl. Gen plizyè moun ki t ap mande mwen manje kreyòl, donk jodi a nou pral prepare yon bon ti manje kreyòl ansanm avèk nou. Tout pandan n ap gade lis engredyan yo, M ap envite nou pou nou like, pou nou pa bliye pataje ak zanmi nou yo, pou yo menm tou yo ka vin jwenn bon bèt, bon ti manje kreyòl k ap gou nan bouch nou. An nou gade lis engredyan nou yo e rete branche, nou pral prepare bon ti manje kreyòl nou yo. Pou nou kòmanse, mwen mete lwil nan chodyè m nan. Mwen mete lwil yon fason pou lalo m nan pa kole nan chodyè a. E mwen ajoute vyann bèf mwen an ladan l, paske m ap bouyi lalo m nan avèk vyann bèf lan pou li kapab genyen bon gou. Kounye a, m ap ajoute lalo a nan vyann bèf la. Mwen ajoute lalo a e nan mitan lalo a mwen ap mete epina. Gen moun ki mele yo ansanm yo depi a la baz, se pa yon pwoblèm, nou kapab toujou mele yo. Kounye a avèk yon kouvèti ki ka antre anndan chodyè mwen an, mwen byen peze lalo a pou mwen toufe l. E mwen itilize yon lenj ki imid, yon twal mouye ki pwòp, mwen byen toufe lalo m nan, mwen bouche tout ti twou pou vapè pa sòti. Kounye a, mwen mete bon kouvèti chodyè a pou li byen toufe pou lalo m nan pa rabi. Yon lòt bò, m ap swe. Yon lòt bò, m ap swe pye kochon an avèk zòrèy kochon an. M ap swe sirik lan. Mwen fè chak apa. Antretan, mwen ap bouyi bannann mwen an avèk yanm nan. Mwen mete yo. Mwen ajoute dlo. Dlo ki sifizamman ase pou li bouyi. Mwen mete ji sitwon paske, anfèt, ji zoranj, paske ji zoranj lan li pèmèt viv nou yo genyen bèl koulè. E mwen ajoute sèl. Kounye a, viv mwen an prè, m ap toufe l pou m mete l bouyi. De lòt kote, kounye a, mwen mete pwawo m nan lwil mwen, mwen ajoute sèl. Nan lwil mwen, mwen ajoute pwawo, mwen mete sèl, pou m al fè diri blan. Mwen pa kite pwawo a fri twòp. Mwen ajoute dlo. Pa kite l fri ni boule pou dlo nou an pa jòn. Kounye a m ap ajoute diri a. Fòk diri nou an kouvri tèt dlo a, monte sou dlo a, yon fason pou li pa pat. Mwen pase kiyè pou li pa fè boul. Mwen pase kiyè pou li pa fè boul. E mwen kite l bouyi. Kounye a, m ap bay vyann kochon m nan koulè. Mwen kite l pran koulè. Piske vyann kochon m nan byen pran koulè, se moman pou mwen ajoute sirik lan ladan l. Mwen ajoute sirik la. Mwen melanje yo ansanm. Piske yo byen melanje, mwen ajoute bouyon ki te nan pye kochon an avèk sirik la. Se bouyon sa a ki pral fè sirik mwen an, lalo a li byen kole. Mwen ajoute piman bouk, mwen mete jiwòf nan youn nan piman yo. Mwen mete yon ti sòs pikan pou li kapab byen chofe. Mwen ajoute pèsi. Mwen mete kib magi m. Mwen mete yon ti ji sitwon. Mwen mete piman dous. Kounye a, m ap ajoute nwa mwen ladan l, nwa ki sòti nan peyi nou. Kounye a, m ap byen melanje l pou tout engredyan m yo byen bouyi nan bouyon m nan. Mwen ajoute ti bè. Bouyon m nan prè, kounye a m ap fè melanj lan avèk lalo a. M fè bouyon an byen kole, yon fason pou lalo a ka byen kole. Kounye a, bouyon m nan prè, mwen ajoute l nan lalo a. Yon bouyon ki byen kole, fè lalo a byen kole. Youn nan bagay ki fè mwen mete vyann kochon an avèk sirik la apa, se pou kapab kenbe gou a. Se sa fè mwen mete l aprè nan lalo a, gou an l ap byen resòti. E piske vyann bèf mwen an te bouyi avèk lalo a, donk gou bèf la byen sòti nan lalo a tou. Kounye a, m ap kite li byen. Kounye a, m ap kite li byen kuit. Humm, li santi bon. Lalo m nan bèl e li prè kounye a. M ap anbeli l avèk yon ti zonyon pou prezantasyon. Humm, sa se moman m pi renmen an, m pa ka tann. M swete nou bon apeti. Nou pral manje yon bon ti manje kreyòl, diri blan lalo viv zaboka avèk yon bon ji abriko avèk li. M swete ke manje a li gou nan bouch nou. M te byen kontan avèk nou pou videyo sa. Mèsi paske nou te gade l jiska lafen. E m swete retwouve nou pou yon pwochèn fwa pou yon videyo. Pa bliye like e pataje. Ciao, je vous love.